Jezi papa. Men mèt jaden an vini. Woy, Jezi. Ou menm nan pati pi enbesil la. Ou menm nan pati pi enbesil la. Woy cheri. M santi gon bagay k ap fini. Sa pi dous ke pipi wi. Bon. Jodi a la, se pou m byen pase. Se bay lò pa ofisyèl sa e bay, e bay, e bay ki pa dous menm. Men e pa dat m ap fè yon esklav nan yon jaden. Bèl fanm sa se avèw an avèw cheri. Twazèdtan pou mekòp, katrèdtan pou met rad, senkèdtan pou yo vin jwenn. Bon, toulèka m ap balanse ret tann paske kòk la nan batay jodi a. Jodi a li mèt se, li mèt se anba raje a la mwen fò manzè fè m dous menm. Fò l fè m dous. Aye ti jèn sa lè w met men sou depi. Depi sou met men w gentan pa ka kontwole w. Wi jezi li poko vini m gentan santi mwen la. Kote l ta parèt la. Ou konn sa mesye, ou poko menm pa santi mwen sou ou tande. Lap rele anmwe, anmwe, anmwe. Granmoun sa yo mwen menm m kòmanse bouke ansanm avèk granmoun sa wi. Malgre sa, granmoun nan banm ti lajan, se pa ti granmoun sa la, m pa konn sa m tap fè nan peyi a non. Ban mwen si ma wè l nan raje a. Yo. Bat granmoun nan gentan la mezanmi. M panse m pral fè yon ti kanpe, men granmoun nan gentan ateri anvan m. Teo, kote, kote l ta parèt la mezanmi? Oh! Granmoun. Cheri. Sa fè lontan wi. M ap tann ou. M ap tann ou. M la, m la, m ap tann ou m pa ka wè pa dat ou fè m ap ret tann. W ap fè m soufri. Ou te di m 3 zè cheri. 2 zè wi li ye. 2 zè paske m granmoun nan m pa konn lè. A 2 zè m sot lakay la cheri, 2 zè di. Wi lòt jou m te bay, m te bay ti kouzen w nan kòb la ba ou a l pa t ba ou l. Ki kòb sa? Ou di m w ap voye kòb ban m, m pa jwenn pyès kòb non, e poutèt sa m plis vin la wi, e m te di w m te di w. Wi mwen m konnen w ap vin jwenn mwen, mwen m panse pou kondisyon nou te genyen an, men m pa panse, an li pa ba w kòb la? Li pa ban m pyès kòb non cheri, oh bon. M konnen w pa voye kòb la ban m, e poutèt sa m pa rele w nan telefòn, Lòt jou m ba li 3 Ipolit ba ou. Ti tonton t renmen boude a men depi nou wèl nou menm nou souri. M bal 3 Ipolit pou nou yn pa bo ladann. M pa jwenn kòb la cheri, m pa jwenn li. Enben pa gen lòt mwayen e sèl li menm m ka toujou bay kòb wi pase si madanm mwen konnen la map nan cho wi. Wap nan cho cheri, anben si w nan cho sa pa anyen paske pou mwen wap fè pou pa renmen. Wi pou mwen mwen men ou pa prete avèm pou letan pou letan. Ou pa rete cheri. Wi non men tout tan tout tan nou jwenn lajan nou bay love. Tout tan nou bay lajan nou bay. Kounye a epi m pa vin m pa vin anyen san se yon ti Alexandre Pétion m gen la wi. Yon ti Alexandre Pétion m gen la w ap kenbe l toujou epi an atandan wè li fè misye konnen ou konnen ou konnen li pa t ba w kòb la tande dekwa lè w lè w lè w voye l ban m lè w voye l ban m dekwa dekwa pou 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 m ka pou m ka obsève l pou m di lè m ba l yon kòb si l bezwen yon bagay pou l vin mande m piga l pran bagay bagay e m ap kraze avè l wi. Dakò cheri. Enben wap di dakò m bal fon ti chita jodia. Jodia la fò. Ki bò nap chita cheri? Non mwen map gade kote mwen jodia la fò byen pase avèm. Byen pase cheri ki bò nap byen pase sa? Wap chita la oh jodia la mwen e sou love m ye. Sou love cheri nan raje w sou love la. Kijan m pa sou love la? Sou love la. Oh jodia papa wouch jezi men sa m tap di a. Sa gen la cheri? Sa e paradi. Cheri sa gen la? Wouch. Sa gen la cheri? Cheri mwen. Cheri sa gen la? Jezi papa. Cheri wap fèm ri sa gen la? Wouch bebe. Ou banm love m merite. Oh. Oh. Sa m te fè m tal pran vye fanm sa m tal pran. Sa pat konn karese menm. Oh poukisa? Cheri ou pa sipoze di sa non. Wouch Bondye papa. M ap viv. Wouch Bondye papa. Cheri pase men sou mwen cheri. Wouch Bondye. Cheri sa gen la. Ou menm nan pati pi enbesil la. Ah, cheri, fè. Woy, sa gen la, cheri. Avèk ou te mande m bagay, m fin ba ou kounya. Cheri, sanble kòb la fò pa ka pase. Men, cheri, met kòb la la dekwa pou ka pase men sou. Lè w pase men sou mwen, m santi m alèz. Ok, cheri. Woy, Bondye, papa, m ap viv. Cheri, sa gen, ou fè twò gwo bri, cheri. Oh, men mèt jaden ap vini, wi, cheri. Woy, Jezi, papa. Men mèt jaden ap vini. Woy, Jezi. Ou menm nan pati pi enbesil la. Ou menm nan pati pi enbesil la. Wi, cheri. M santi gon bagay k ap fini. Sa pi dous ke pipi, wi. Wi, sa pi dous ke pipi. Cheri, leve, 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 cheri, leve, leve. Woy, Bondye, papa. M santi m dous. M santi m vle fini. M santi m vle fini. Cheri, w pa fè m ri. Oh, wouch. Ay. Ok, cheri. Bondye. M ale. Oh, ale. Ou gentan fè m vini vit. M ale, cheri. Wi. Ok, cheri. M ap retounen. Wi. Wi. Kenbe Alexandre Pétion byen. Dakò, cheri. Oh. Bon bagay. M soti lwen. Oh. Oh. Mèd. Fanm nan fout fè m sal kò m vre. Wi, pip. Oh. Sa, bagay sa la, si madanm mwen bay, madanm mwen ap di m gen lapipi. M tenten mesye. Ay, se pa bouch. Sa. Mwen kraze m pa fout regrèt Alexandre Pétion. Sa. M gentan bon, m te gen yon tèt fè mal, tèt fè mal la pase. Oh, mèsi papa. Gen bagay wi. Oh. Woy, mesye, gad yon granmoun stupid, mesye. Yon ti pase men senpleman granmoun nan kòmanse rele anmwey. Woy, woy, anndan jaden moun yo. Gad ki mesye, granmoun nan fè m manke bare m anndan jaden moun yo. Granmoun sa yo, mesye, yo di granmoun yo, granmoun yo stupid, yo stupid vre wi. M ap degaje m pou m sot anba l wi. Men, li ban m ti lajan e m ba li osi lajan. Lajan, lajan bèl, bèl ap pale Hyppolite. Aprè, wouch, Pétion, m santi m nan po m. Waw. Cheri, konn bèl anpil. E vre cheri. Cheri, wè m di cheri, ou bèl konsa epi w ap mache yon moun, gade m tou chifonnen bebe. Cheri, ou bèl wi. Epi cheri, fò chanje bagay yo sou mwen, mayo sou mwen pa ka chanje, kepi chèn, m bezwen chanje tout bagay sa yo bebe. Se pa granmoun nan ki te di l t ap ban m, li te di l t ap ban m yon ti kòb. Pandan se tan l di l ta ban m, rele mawozo a. Cheri, fò w rele l paske mwen menm depi lòt jou m pa ka fonksyone la non, m ap mal jere. Alo? Cheri? Ki bò w kanpe la? Di m non, mwen ap voye ti pitit lan k konn al dèyè kòb la, m ap voye l al kote w pou w ka ba l kòb la pou mwen silvouplè. An ben oke dakò, anba pye mango a? Ebyen oke, m ap di l sa epi l ap vin kote w. Dakò. Cheri, 2 jou m ap eseye nou. Mwen menm tou cheri. Men cheri, fò chanje bagay yo sou mwen. E pa granmoun nan di w pou al dèyè kòb la, l ap tann ou bò mango a pou mwen. M gen 3 jou cheri, ou pa ban m yon ti bagay menm, m pa ka chanje rad sou mwen anyen non. Ok cheri, al dèyè kòb la pou mwen, lè fini, m ap ba w, m ap ba w plis ladan l. Dakò cheri. I love you too. Ok cheri. Dakò, ale bebe. Ok, m ap vini. Dakò cheri. Mesye, m renmen n anpil, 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 anpil. Gad mache. Waw. Li atire m anpil, li fè kè m bat fò. Pou li, m prè pou m fè tout sakrifis. Granmoun sa a menm, lòske y jete l al anba, men ti lajan enterese, e lajan ki pou fè m abiye cheri a. Waw. Sa, kalte ti love sa l ban m lòt jou a, m pa ka pa ba l kòb la menm. Menm pa asire m. Paske si w wè l di ke li pa t resevwa kòb, e ka ba l je chèch li tou. Men, anfèt, gade l depi m bay kòb la. Dat sa m poko wè moun nan. Kòm li te di m bay, m ap tann li. 5 è 10. Ay! Lè w plante ti rekòt sa yo, lè w ap rekòlte sanzatann. Gad lòt jou la, l pa menm ban m on mouye m mouye. Ay! Ano jou lòv li ban m nan nan kè m. Granmoun nan. Oh! Bòs pa. Oh, ou fre. Kòman, oh, ou konnen nèg toujou fre. Sa k pase, bannann ou yo fre, wi. Oh! Ou konnen depi w ap travay di fò rekòlte. Enben, demwazèl la te voye m kote w la, wi. Wi, li te voye w kote m. Li di m w ap ban m yon bagay. Wi, m ap ba ou li. Ba li lanmen pou mwen. Oh, wi, m toujou ba li lanmen, granmoun nan. Paske m fè yon rèv. M fè yon rèv. Rèv menm? Wi, m fè yon rèv, ba li lanmen. Depi, sa ou voye ba demwazèl la, yon bèl fanm konsa, granmoun nan gen lanmou. Oh! Non, ou fò m voye kòb ba li. M ba fanm nan dyalòg pou ou tou, granmoun nan. Ou ba l, oh! M konnen w ap jere sa paske imajine w, si m ap depanse, fò wè kijan m ap depanse a. Fò wè m pa pè depanse tou, fò m ba l dyalòg. M ap ba li, wi. Oh, ke pou pa, wi, nan men pou ba li. Nan men, ok, nan men. Enben, pa gen pwoblèm. Wi, n ap pale, n ap pale. Ok. Oh, telefòn nan t ap tonbe. Telefòn nan t ap tonbe a, yon move sinyal wi. Sa vle di fò m al swiv misye menm. Jodi a, zafè madanm mwen bare m. Fò m al swiv misye pou m konn si misye ap bay kòb la. Jan misye ap di l bay pawòl pou mwen an. An mwen dayè m ap bay fanm nan kòb. E tou nan pral pou fanm nan tonbe damou. Kounye a l pa ka di l ap bay pawòl depi kilè Ayisyen te bon moun konsa. M pral fout swiv yo. M pral swiv yo kòb mwen te yo fò m swiv oh. Jan m wè misye abiye l la, kòb sa se pa yon kòb misye pral bay. Se pa yon kòb paske misye plis prese. Gen de pafwa l konn ban m ti koze, li pa rete menm. Jan l abiye l la se yon kondisyon l genyen, piga se kèk bay lòt fanm li pral pote l. Li gen dwa pral pote l bay lòt fanm. Fò m swiv li. Paske m twò travay twò di pou m gen kòb. M travay twò di pou m gen kòb. Mesye, tann dat sa pa Kenny poko janm vini. Genlè granmoun nan pa ba Kenny kòb la. Mwen santi m enpasyan, m pa ka tann ankò. Kenny di m pou m vin tann li la, l ap pote kòb la ban m, li pa janm vini. Genlè l pa wè granmoun nan. Li ta sipoze wè granmoun nan paske granmoun nan p ap ban m manti. Granmoun nan pa konn ban m manti deja. Mesye, dat sa pa Kenny pa janm vini. Cheri, cheri, Oh, li a pa gentan vini. Mèsi wi cheri. Mèsi anpil anpil. E mawozo a pa konnen si nou ansanm non cheri. Li konnen kouzen m ou ye wi. Mawozo sa mwen m santi m enpasyan ansanm avè l. Anpil cheri. Li fè? Anpil anpil. Li pale de mwen anpil anpil. Granmoun nan di li tèlman, li di granmoun nan fò bon pawòl tou. Granmoun nan tèlman kontan. Mawozo, mawozo sa m pa dakò cheri. M ka achte machin pou tant mwen, m al achte machin pou vakabon. Cheri, wè m ba w tout kòb la. Mèsi. Kòman m pa ka fè anyen cheri? Kounye a ou vle pou m ba w tout kòb la nèt? Wi, mèsi, mèsi, mèsi. Oh, kòman mèsi, mèsi? A pa m fin ba w kòb la ou vle pou w pa di anyen, pou w pa ba w anyen. Bon cheri, pa gen cheri. Oh. Ale, ale, ale. Oh, kòman ou ale menm yon ti bo pa fè pou m te gen yon rès kòb la m t ap ba w poutèt sa w fè a m p ap ba ou l ankò. Cheri, nou pou pale de kòb cheri, bon, ou mèt bon, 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 bon. Se tout lang mwen cheri. Gad on tenten twouve m, an Mika, se pa kouzen w lan? Kouzen m wi cheri, sa w te wè nou ta fè? E pa son manman ven li palisten nou te ye. Kòman? Oh, aprè. Bon, Mika, kouzen w la bo konsa, sa son ras kabrit, enben, mwen menm se pa pou w ap fout bon m tou. Bon m, bon m. Oh! Pou m bo l, granmoun tankou pou m bo l. Ipolit mwen pèdi.